lakou a. E ak yon gran plezi. Non, se Pè Zaza. E nou gen lepè avèk nou la. E se kòman ou rele ankò, silvouplè? Ok. Se Bòs Pa Pè Chay. Bon, Bòs Pa Pè Chay, nou wè ou gen anpil bagay prepare deyò a la. Bagay prepare la. Men n ap mande w tou, konbyen tan ou genyen depi w ap fè travay sa yo? Bon, nou kòmanse depi 2009, nou kòmanse travay di nan isit la. Ok. Nou se te yon gran anperè li te ye, li mouri, bon, don an rete pou nou, n ap frape di tou. Ok. Bon, ok. Pandan don an rete pou ou a, èske se byen ou fè oubyen ou fè mal tou? Bon, travay la se de bò l ye. Se yon bò cho, yon bò frèt. Ok, nou konn sa. E sa vle di, nou ta vle mande w ankò, e tout bagay sa yo nou wè la, kisa yo ye, nou wè chenn, Bon. Nou wè yon gwo wòch. Bon, li sanble gwo wòch, men li pa gwo wòch. Petèt, e sa ki la, se yon dyab ki anchene la. Ok. Men dyab sa, ki travay li fè? Li fè tout travay nèt. E nou bezwen mete kamera pou nou, kameramann nan. Mete kamera sou dyab, sou wòch sa pou nou, li di nou wòch la anchene. E Bòs Pa Pè Chay di nou se yon gran dyab. Men èske m ka manyen wòch sa? Bon, ou ka manyen, nou la ankò, pa gen pwoblèm. Enben non, men m pè manyen, paske m pa pral manyen, m pa pral pran chans. Paske w la, paske bagay ki rele dyab la, m pè l. Bon, nou ta renmen w manyen l. Nou ta renmen ou menm ou ka manyen l pou nou, paske nou menm nou pa ka manyen l. Men se kòman dyab sa. E dyab Agawou Lefan. E ok. Mwen. Mwen. Ou mèt pale, eskize m. Nan, sa vle di dyab sa a, se yon dyab ki sot nan bitasyon oubyen se yon dyab ou achte? Bon, sa se dyab bitasyon nou. Dyab bitasyon nou k ap ba nou sèvis. Ok. E silvouplè, èske ou ka rive ake nou andedan an oubyen paske nou wè ou gen anpil bagay la? Bon, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, nou ka antre. Nou ka antre. Men nan antre a, nou pa vle antre pou nou wè bagay pou nou pa dwe wè paske nou pa genyen sou nou. Tout bagay se nòmal. M avè nou, m avè nou, nou mèt ann ale. Ebyen ok. Se mèt Pa Pè Chay ki ban nou aksè rantre lakay li. E nou premyeman nou wè yon lòt e bagay frèt la toujou. Nou gade sa, voye kamera sou li pou nou kameramann nan. Bon, tankou wè sa, nou ta bezwen definisyon anvan nou kòmanse lòt kote yo. Sa se chanm mètrès. Wi, chanm mètrès. Sa se yon lwa nou mete la. Wi. Nou mete poze la. Men demann pa li pou fè avèk li lè nou sou travay. Ok. Ok. La se chanm mètrès la, nou plase la, chanm ginen sa yo. Chanm ginen an. Yeah. Voye kamera sou chanm ginen an pou nou kameramann nan. E Bòs Pa Pè Chay. Yeah. Èske tankou wè lè w nan chanm ginen an la, èske chanm ginen an se byen ou fè ladan l oubyen se mal? Bon, chanm ginen an se byen. Se byen l fè. Byen. Yeah. Ebyen, dakò. E nou, sa nou te ka mande w ankò, tout bagay sa yo nou wè la, nou ta vle konnen yon ti definifikasyon de, nou wè konbyen krich, bagay, lòt ti bagay toujou, nou ta renmen konnen yon ti definikasyon de yo, paske pou nou ka pande tou, bon, e pou nou ka konnen tou. Ok, ok, non, sa se sa, sa se sa. Sa se chanm ginen, sa se preparasyon ginen. Preparasyon ginen, ou konnen fòk gen krich, ou met depoze dlo, eksetera, era. Ebyen, ok. La nou gentan konnen eksetera, era. Si yon moun bezwen rale yon fanm la, tankou wè mwen pa gen fanm, m ta bezwen rale yon fanm. Bon, E nou ta bezwen konnen kòman sa ka fèt. Bon, ou konnen, Ginen an li menm, li travay kif kif, men li gen yon ti jan, poutèt moun yo toujou renmen travay cho. Ok. Men nou gen chanm lòt bò a ki bay travay cho kon dife. Ebyen, bon, ok. Chanm ki bay travay cho kon dife a, n a pral gade li, n ap rantre avè w pou ladan l, pou ka ban nou edifikasyon. Bon, Bòs Pa Pè Chay, nou yon sèkèy la ki kouvri la, nou ta vle konnen ki definikasyon li, paske se yon entèvyou li ye. Moun yo ka pral gade ki ka vin la, y ap vin ak yon desizyon, sa y ap vin chèche pou yo konnen èske y ap ka jwenn li ak si yo p ap ka jwenn li. Men se ou menm k ap pral ban nou verite a pou nou konnen èske yo ka jwenn li. Paske menm ke vye granmoun sa la se yon vye granmoun ki tèlman fòkè e li renmen bòkò tou, se yon malfektè li ye. Wi. Si ou bay yon manti la, l ap dekouvri w. Non, la pa gen manti pyès la. Se granmoun sa k rele Pè Zaza malfektè a. Pè Zaza malfektè. Mwen, m rele Pa Pè Chay, mwen pa pè chay. Ok. Mwen pa pè chay. E n ap avanse kameramann nan, e nou wè yon gwo kanari la, nou pa konnen. Bon, tout gen wòl yo nèt. Tout gen wòl yo yo jwe. Tout gen wòl yo yo jwe. E ok. E an rantran nou la. Bon, n ap antre. Bon, nou ta renmen konnen, men yon bèl imaj nou wè la, nou ta vle konnen non li, kòman l rele, epi poukisa l la. Bon, sa se imaj Sentàn. Sentàn ki plase la. Nou plase l la, bon, li pa tèlman, nou pa tèlman fin prepare, men nou kòmanse prepare, nou gen pou n fin prepare nèt. Ok. Sa se Sentàn ki plase la. Ok. E n ap avanse kameramann nan. Bon, paske depi nou la, fòk nou retire nou. Menm lè yo pran nou la, manje nou la. Voye kamera sou pati sa pou nou. Mezanmi, Bòs Pa Pè Chay di nou, Bòs Pa Pè Chay ou ka pase lòt bò a, paske nou li nou pa ka pase la. Non, nou kapab. Non, nou pa, nou respekte prensip. Bon, mezanmi, me Bòs Pa Pè Chay, se la, li gen tout bagay yo. Lòt bò a, nou te nan chanm Ginen an. Kounye a, li travèse ake nou nan gwo chanm malè a. E nou wè la, vrèman, se yon bagay malè, bagay malè. Nou bezwen pou l ka esplike nou defigirasyon travay ki fèt anndan la ak travay ki fèt nan chanm Ginen an. Kiyès nan yo ki pi rapid ak kiyès ki pa pi rapid? Bon, chanm Ginen an, se yon travay ou konnen. Ginen pa prese, men travay li rive nòmal. Men chanm dyab se dyab. La gen dyab sa ki rele Mèt Simon Toka. Mèt Simon. Mèt Simon Toka, dyab sa rele. Ok. Se dyab ki bay dife papa la. Ok. Tout travay plo plo. Li pa gen manti nan sa, ni ratman menm. Ya. E kòm ou la, ou deja nan ban nou dyab Bòs Simon, Bòs Simon? Mèt Simon Toka. Mèt Simon Toka. Ok. La, kounye a la, ake dyab sa a, si m bezwen yon fanm la, ou ka ban m ni an. Pap padap, pap padap, depan lè. E si m bezwen touye yon moun tou? Depan lè n ap ba w sa. Bon, e si tankou wè se kòb m bezwen? Bon, si w bezwen kòb, i gen sakrifis pou siyen. Pou siyen sakrifis ou, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, mezanmi, nou konnen Bòs Pa Pè Chay la, nan Kabalète, se yon bòs k ap bay sèvis. Toutan. E nou ta vle rekonèt lòt bò yo, paske nou wè anpil bagay. Men nou yon sèkèy la ankò, nou vle konnen definikasyon tout. Bon, paske se sa k apral fè, si pou nou voye yon moun la, si yon moun rele nou nan telefòn, e yo konn nimewo telefòn nan deja, se 8 29. 809. Non, n ap pran nimewo pa nou avan, si yon moun rele nou, li bezwen rive la. Ok. E se 29 573 36 85, sa se nimewo pa nou. Si yon moun vle fè yon entèvyou, ou ta vle fè ansanm avèk Pè Zaza, avèk Solisyon, w ap jwenn li. E bon, Bòs Pa Pè Chay, jodi a la nou ou chita kote sa se la ou fè leson, se la ou fè tout travay pou moun. La se la leson fèt, epi kèlkanswa pri an t ap janbe dlo nenpòt peyi, se la nou ba w li. Bon, ben, ok. E nou envite, men nou an gwo fòs la, gen bagay k ap limen anndan l. Bon, sa a la se fòs Èzili Mapyang. Ok. Wè, se dyab ki fò. Anpil. Ki bay tout sèvis. Ebyen, ok. E la nou wè anpil bagay, paske nou menm, se sèvis n ap bay. Sèvis sa n ap bay la, nou pa bay li pou sèl ou menm, nou bay li pou tèt nou tou. Se sa. E nou wè anpil kad, nou wè anpil pòtre. Nou ta vle konn definikasyon yo, paske chak bagay gen definikasyon yo. Chak bagay, chak bagay, se sa. Men tout sa w wè la, se menm enstriman travay la. Ok. Tout sa w wè la, lè n ap travay, depi nou sonnen la, depi nou sonnen la, tout dyab ki anndan, tout deja kanpe an fòs ap tann travay, ap tann sa n ap remèt. Ebyen, ok. Bon, kounye a la, nou ta vle mande w yon lòt ti kesyon nou ta poze w. Tankou, si yon moun vle rive la, pa ki adrès moun nan ka rive jwenn ou, Bòs Pa Pè Chay? Bon, adrès mwen la, se Jardín Deportivo de Cabarete. Depi w mande pou Jardín Deportivo, w ap gen telefòn nou e w ap wè l tou. Ou pa gen pwoblèm, w ap rive alèz. Ban nou nimewo a sou. Nimewo a se 809 520 97 72. Reban nou l ankò. Nimewo 809 520 97 72. Bon, Bòs Pa Pè Chay, m pa konnen si sa. Fon ti mete mo la pou yo ka wè nimewo a pa. Nan kwen isit la, la. Ou mèt fè on ti leve men an konsa. Non, non, annik leve konsa. Ya, ya. Sou tèt dwèt ou la, y ap wè l. Ya. Ya, ok. Dakò. Ebyen, bòs Ravèchay, nou pa kenbe w, n ap lage w paske nou t ap pran ti bout sa pou ou. Ti bout sa n ap pral lage l pou ou. Pa gen pwoblèm. E m pa konnen si w ap di pè a, si w p ap fè on ti pale ak pè a, paske granmoun sa w wè la se on granmoun ki vrèman bon ap fè ti piblisite li. Bon, se sa. E yon moun ki bezwen kontakte bòs Ravèchay, kontakte li nan nimewo sa w wè li ban nou an. Epi la, n ap jwenn sèvis kay bòs Papèchay. Ou bezwen rale on fanm, se sa li di nou. E ou bezwen fè on moun tounen. Ou bezwen fè on moun ki bliye w sonje w. Ou bezwen fè on moun ki pa ka, ki pa janm voye kòb pou ou, ki nan lòt peyi. Sa yo pa gen pwoblèm, se sa li ban nou. Se pwoblèm. M ap vini, m bezwen madanm an mwen, wi. Ou bezwen madanm an retounen. Byen, byen, m ap vini. Lè m bezwen anpil bagay pou ban mwen. Gen anpil moun k ap ann gen vye batri pou m imilye yo, wi. Ou pa gen pwoblèm, pè, ou pa gen pwoblèm. Depi ou rive, ou rive kay Papèchay, ou jwenn tout sa w bezwen nèt. M ap imilye yo nèt. Tout sa w bezwen. Epi n ap mete yo chita tanzantan nou grate tèt. Sa w bezwen, sa w bezwen. Ebyen, m ale, m ale. Ebyen, ale non, granmoun. M ale, tande. Ebyen, pa gen pwoblèm, pè. Bon travay. Dakò, mèsi. Gade lè w rele la, ou gentan vini pou vin touye moun, granmoun malfektè. Ebyen, mezanmi, kameramann nan pran soti a pou nou. N ale, e nou salye, nou di bòs Papèchay mèsi paske li te resevwa nou lakay li. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E mèsi anpil. Dakò. Ak respè, bòs Papèchay resevwa nou an gran jan. E sa se yon règleman, yon travay ki pral fèt la, bòs Papèchay. Sa se yon gwo règleman ki pral fèt la. Yon gwo règleman. Gwo règleman. Ebyen, dakò. Ya, yon gwo règleman. E nou pran ti tan avèk ou, menm lè nou konnen ou te ka chome jodi a, ou te ka fè ti poze, men nou pran ti tan avè w. Bòs Papèchay, gon bagay m pa mande w. Paske nou la, yo pa di anlè a la. E depi nou wè fò nou pale, menm lè n ap mouri. Bon, m ka konprann sa, m ka konprann sa. La yo sa, se yon la yo k ap vante la, pandan w wè l ap vire la, l ap vire, l ap kontwole tout peyi. E depi w wè, kèlkeswa moun nan te lòt bò dlo, nan nenpòt peyi li ye, depi nou travay la, se la yo sa k ap mennen w ale. Se tankou yon avyon li ye la. Ebyen, ok. Nou kontan sa, nou konnen sa, mezanmi, tout moun nou tande, se pa mwen menm ki di l, se bòs la ki mèt Badji a ki di li, e nou anndan, e como estamos en República Dominicana, un dominicano que quiere llegar aquí, ande señor Papèchay, uno puede pasar sin problema. Y puede llegar aquí. El número de teléfono de él, tu número de teléfono. 809-520-9772. Ok, 809-520-9772. E ou pa gen nimewo a make pyès kote, bòs Papèchay? Bon, nou gen nimewo a make. Ok, ou ka montre nou, n ap pran nan videyo, nan kamera pou ou al pase ak kamera lan, pou nou ka wè l. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Sa, kote nimewo a la? 72. Ok. Mezanmi, sa se nimewo telefòn bòs Papèchay. E tout moun konnen, tande sa deja. Nou swete nou ni si es dominicano, haitiano, lo que sea, si quiere algo de trabajo, que quiere un trabajo más rápido, que pasa pa donde bòs Papèchay, aquí se resuelve. Entonces, estamos a la orden por lo que quiere. E, bon sa. Ok. Nou ale, nou ap deplase, men n ap toujou pase bò ti entèvyou pou nou pale ansanm avèk ou, pou nou konnen sa ki pi fre toujou. Andedan, mèsi.